Bonjour, bonswa tout fan Roldy TV yo. Sa depan nan lè ou gen chans pou gade videyo sa. Alò jodi a mwen vin pale nou de gwo jounen selebrasyon sa ki se premye me. Se kisa li ye? Poukisa nou selebre jou sa? E kibò ide sa soti? Ebyen jou sa selebre travay. Nan lane 1884, te gen yon gwoup sendika ameriken ki te akonpanye de popilasyon an, te bay tèt yo 2 lane pou yo enpoze patwon yo yon limit nan jounen travay yo ki se 8 è de tan san pran souf. Yo te chwazi jou sa ki se premye me. Men pou ki rezon? Se paske gen anpil kontra travay ki te ekspire nan menm jou sa, men se domaj patwon yo te kanpe dan di e rejte tout demann sa yo. Men se te byen konte mal kalkile pou patwon yo. Paske sendika yo ak popilasyon an pa t bese lèbra, yo pase a plan B ki se te kòmanse fè grèv aprè yo te pran lari an pou reklame 8 èdtan travay nan men patwon yo. 400 mil travayè ak plizyè lòt sendika te rann peyi an bloke e anpil aktivite te arive paralize, an rezon paske patwon yo pa t janm asepte antre nan lojik bay jounen 8 èdtan sa kòm yon moman repo e lwazi ke moun yo te bezwen an. Men, pandan moman gwo mobilizasyon sa, te gen anpil dezòd. Lapolis fè tout efò pou l mete lòd, men sa pa t anpeche moun yo kontinye fè pase revandikasyon yo, e fè anpil dezòd ak dega. Se byen domaj, plizyè polisye te arive pèdi lavi yo nan jounen mobilizasyon sa, paske yo te vin arive enpwisan fas ak gwo foul moun sa yo. Donk, jodi a se yon jou kote fèt sa egziste nan pifò peyi nan mond lan, e jou sa ap rete an memwa de tout travayè. Ebyen se te ti ribrik sa nou te pote pou ou. Mèsi a ou menm ki tap swiv ti videyo sa. Siw poko abòne ak chanèl nou an ki se Woody TV, nap diw pa bliye fè sa. Mèsi, male nap wè nan yon pwochen videyo.